Bonswa tout moun, byenvini sou platfòm Sport Passion Info. Vrèman se yon plezi pou nou kwaze chak fwa lè n ap pale foutbòl. Non pa m se Merline Pierre. Jodi a nou vini avèk yon nouvèl ribrik pou zanmi yo kote nou pral pale avèk grenadye yo, konnen enpresyon yo avan mondyal la, kòman sa ye, kòman motivasyon ye lakay yo e ki objektif yo lè n konnen yo twouve yo nan yon gwoup ki genyen de gran tenò, de ekip ki abitye avèk konpetisyon sa ki se Koup di Mond. Ebyen nou menm nou pral jwe premyè patisipasyon nou avèk seleksyon senyo la. Aswè a, n ap genyen avèk nou Estericorbe Joseph ki pral pale nou de li e kòman li fè e arive entegre gwoup lan e kòman mantal lan ye e ki mesaj li genyen pou pèp ayisyen an. Bonjou tout moun, mwen se Joseph Estericorbe, se yon jèn jwez entènasyonal, mwen fèt 5 fevriye 2003. Moun nan fanmi m ki jwe foutbòl, mwen gen kouzin mwen ki jwe foutbòl, sè m osi ki jwe foutbòl, kouzen m tou ki jwe foutbòl, frè m tou ki jwe foutbòl. Devni foutbolez se pa t yon pakou ki te fasil. Depi a aj de 6 an, mwen kòmanse ap jwe foutbòl. Mwen te kòmanse nan yon klèb ki rele Goals. Apre sa, mwen fini nan Exafoot. Se yon fyète pou mwen. Santiman pa m pou wè m pral patisipe nan premye koup di mond mwen avèk ekip senior. M panse se pa t yon travay ki te fasil, men kanmenm, m arive la, m santi m fyè e kontan. Motivasyon gwoup la se kolabore sou tèren e deyò tèren, toujou ini nou pou nou atenn objektif nou ki se rive lwen nan mondyal. Objektif ke nou genyen pou mondyal la se ale vè lavan. N ap goumen pou sa, pa gen kanpe. Se tout rèv nou. Mesaj pa m pou tout Ayisyen, Ayisyèn k ap sipòte nou nan moman la pou mondyal feminen an. M swete nou toujou kenbe menm motivasyon an e nou menm n ap kenbe l bò kote pa nou, n ap travay di pou n toujou fè kè nou kontan.